Bonjou, bonswa, byenveni sou platfòm Tafa Promo 18. Nan mikwo a Belony Angela Faika, Top Angel. Nou gen ansanm avèk nou maten an atis Kanema ke n ap resevwa nan show an e ke n ap pral di l byenveni sou platfòm Tafa Promo 18. Bonjou Kanema. Bonjou, bonjou Top Angel. Kòman w ye? Ah, m anfòm, e ou menm? M anfòm. Kanema, fon ti pale nou un peu de ou menm. Bon, mwen se Jean Nancy Paul, sa se vrè non an. Non atis lan se Kanema. M son jèn atis k ap evolye nan vil Wanament. M son chantè, an gwo m son rapè. Vi pèsonèl Kanema, fon ti pale nou de Eugène, kòman li ye, kiyès li ye an reyalite? Eugène Nancy Paul se yon jèn inivèsitè ki nan dezyèm ane e kanpis Henri Christophe de Limonade, men nan psikoedikasyon. Mwen fèt nan yon fanmi e ki gen 6 pitit. Mwen se katriyèm pitit la e mwen son pwotestan, papa m son pastè. Bon à savoir, pitit pastè, e kòman w fè retwouve w nan mòd rap kreyòl la? Non, m te toujou konn ap di sa, m te toujou konn ap di sa, m te toujou konn chante legliz, chante nan koral, chante nan gwoup. Bon, m te toujou konn ap tande mizik, m te toujou konn ap tande rap, tande Toby, tande Wendyy, tande tout lòt mizik. Epi apre, de tanzantan, de tanzantan, m chwazi fè rap. Ok. Apati de ki moman, anfèt, nou kapab di apati de ki laj konsa, ke Kanema ka di ke vrèman li kòmanse avèk mizik, an reyalite? Ou pale de mizik, paske mwen depi lè m tou piti, m ap fè mizik. Men m ka fè rap, e m sonje epòk m te nan, bon, zòn setyèm ane. M te lekòl Inivè, te toujou konn gen ti konkou bay, fè staj bay, m te toujou konn patisipe, m te konn ap chante rap bay. Se konsa m ap bay, epi m kontinye. M pa t ko janm mete mizik deyò. Se lè m rive nan NS1, m te mete mizik deyò nan yon estidyo. Men se pa yon mizik solo li te ye non, se nan gwoup. Avèk yon gwoup nèg ki te rele Defi Boys, m te mete yon, m te fè yon vès nan mizik nèg yo. Ok. Kisa rap reprezante pou Kanema? Pou mwen rap, rap, rap se tout yon vi, se li ki fè m viv, sa plis Computed Love. M viv atravè de rap. E m viv atravè sa moun ap di m de rap. Ok. Kòman w viv mizik ou? Èske Kanema te atann ansanm avèk siksè mizik, n ap pale de Rap is Back? Oh, depi avan m te konpoze Rap is Back, m te toujou panse ke l ap fè yon efè kanmenm. Men m pa t janm panse ke l t ap fè yon gwo efè. Paske m te toujou di, depi gen 1000 moun ki konsome Rap is Back, bon, m ap santi ke sa m te bezwen an, m ap jwenn li. Bon, lè m gade mwen fè plis. Paske se yon mizik ki vrèman laj, e m fè anpil rechèch m fè mizik lan tou. Ok. Kisa Kanema fè kòm pastan l? Detay yon jounen de Kanema, kòman sa ye? Kòman l kòmanse, kòman l fini? Bon. Le pli souvan, m konnen m se yon etidyan, m konn leve, m lekòl, m fè devwa, m bay nan gwoup, paske m pa tèlman gen tan. E lè m pa fè anyen, lè m gen tan, m pwofite de moman sa, m gade seri, m gade fim, m ekri mizik, m tande mizik, epi m fè travay. Se konsa. Ok. Kisa k te vrèman pouse w pou kòmanse nan rap? E, jan m di w la, m te konn tande Toby, Wendyy anpil, m te konn tande Toby, Toby, Toby. Paske Toby se idòl mwen, e Wendyy se modèl mwen. Nan rap, m te toujou konn ap tande nèg sa yo, m konsome yo anpil. Bon, m te toujou gen ti talan bagay, m te konn ap rap, freestyle nan katye, bagay sa yo. Kounye a, moun ap di m, poukisa w pa mete mizik deyò, bagay sa yo? Paske depi lè w tou piti w ap rap, m ap patisipe nan konkou, m ap dezyèm, m konn chanpyon tou, bagay sa yo. Epi m chwazi fè yon mizik. M te fè yon ti tan pou manman m. Premye mizik solo m konnen m te fè. Epi m vin fè pa pè yo lòt mizik bagay. E m kontinye chemen an. M di poukisa. Sèl efè. Kisa slogan sa vrèman evoke? Kisa k kache dèyè slogan sa? Sèl efè, slogan sa, se kòmsi w di se efè sa fè. Tankou lè yon moun pale de Kanima, m di sèl efè. Ou konprann? Ok. Sa vle di lè yon moun di Kanima fò, sèl efè. Yon moun ap pale de Kanima, sèl efè. W ap wè plizyè timoun nan lekòl la, depi yo wè Kanima, yo di Ti Kani, sèl efè. Ou konprann? Sa se slogan pa m. Poukisa Kanima? Poukisa m chwazi Kanima? Wi, poukisa non sa? E Kanima gen plizyè sans. Gen moun ki pran l nan lòt sans, yo konn gade seri Teen Wolf, yo wè yon bèt nan Teen Wolf, yo di Kanima. Poutan, definisyon Kanima pa sa. Kanima vle di, tankou se yon èt siprèm, depi l ap fè yon bagay, pèsonn pa ka kanpe l. Yon sèl bagay ki ka kanpe l, se sèl mèt li. Paske Kanima an gwo gon mèt k ap dirije l. Mwen pou mwen menm nan rap, pèsonn pa ka stope m, se sèl mèt mwen. E mèt mwen se Bondye k nan syèl la. M pa konn si w konprann non. Ebyen se sa Kanima vle di. Only God. Si Kanema t ap bay 3 meyè rapè li, anfèt, sètadi prefere l, ki 3 rapè l t ap ye? Kanema gen 3 meyè rapè. Premye a se Kanema, paske m se pi gwo fanatik tèt mwen. E dezyèm nan se Toby Anbakè, twazyèm nan se Wendyy. M toujou di sa tout kote m pase. Wendyy. Wi. Ok. A lechèl entènasyonal, ki 3 rapè oubyen ki 3 atis de manyè jeneral ke Kanema t ap di ki atis prefere l? Bon, premyèman, mwen renmen tande Youssoupha anpil. Ok. Youssoupha, epi mwen renmen Lil Wayne, epi mwen renmen Chris Brown. Ok. Kòman w wè evolisyon nan rap la nan yon dizèn dane ankò? Bon, nan yon dizèn dane ankò, mwen, tankou jan m wè moun yo ap konsome mizik mwen la, menm si yo pa anpil, si nan 5 a 10 an y ap konsome mizik sa, mizik ke m ap lage a, m ap depase etap underground nan. Ou konprann? Ok. Paske detanzantan gen moun k ap vin rekonèt mwen, k ap konsome mizik mwen, feedback yo ap vin miltipliye. Si sa kontinye menm jan, menm moun sa yo k ap tande m nan kontinye tande m, m ap depase etap underground nan. Ok. Èske se rèv la sa? Ok. Yon bagay ou ta renmen fè men ou gen krentif pou fè l, Kanema? Yon bagay m ta renmen fè men m gen krentif pou m fè. Bon, m poko gon bagay m ta renmen fè paske tout sa m t anvi fè yo m fè yo deja. Ok. M te di m ap mete Rap is Back deyò, m te di m ap soti l ak videyo, m fè l. Lontan m te pè monte sou sèn. M te di, tankou si m monte sou sèn e m ap gon ti jan timid, bagay sa yo, bon, m afwonte pè a. Se yon fobi li ye. Sa ka rive m te ka pa menm ka pase nan show a la. Ok. M konbat sa. Bon, m poko wè sa m pè fè, m pa. Mouchwa nwa ou mouchwa wouj? M pa ni mouchwa nwa, ni mouchwa wouj, m se mouchwa ble. Oh, ok. Ki pi gran atant ou nan mizik? Atant mwen se atant objektif ke m genyen yo. Ok. Paske se pou sa m ap konbat. Ok. Yon ti freestyle show, Rap is back. Rap is back. Rap is back. Kote w t ale hen Kanima, se rap ki donm, se donm ki rap, ki don tout rapè an reta. Yo fè m pran nan trouble, malgre yo fin fè m mechanste, yo ban m defi pou te kene fè stil pa ka fè m an danje. Yo fè m tounen katafal nan tèt se keydat. Dejavu manke lavi se chemen an gen barikad. Yo fè m izolan nan chèche met kou an nan do m poutan yo pa t ka wè m koz m te parèt tankou fantom. Lè m bwè kleren swa je m koud hobby Ayiti. M real di m pa vin detay paske m konnen m pi Ayiti. Tout gen love wi poutan m pa gen gwo biyè. Tout ap koute m konnen m pa wo m s on atis ba ki popilè. Te konn ap loz nan game lan men ki traka sa. Kounya m ap fè pwogrè kounya m ap win traka sa. Ou koken ou mètdam men se pa lè m nan jwèt pokè. Esplike nou plis. Ou koken ou mètdam se pa lè m nan jwèt pokè. Dèfwa moun nan konn panse m entèlijan paske mwen depi lè m te tou piti m te renmen jwe pokè anpil sa s on reyalite m mete nan mizik mwen. Ou ka bouke kòkè, men se pa lè m nan jwèt pokè. Ale di m konsidere rap la tankou yon jwèt pokè li ye pou mwen paske kat la se nan men m ye. Se mwen k ap sèvi, se mwen k ap koupe, se mwen k ap mete kat la ankò. Se nan sans sa m te itilize. Donk alafwa ou tout bagay alafwa, ou kliyan, ou pokè, dilè, ou tout. Ya, se mwen ki separe kat la. Ok. Anpil jeu de mots nan Rap is back. Poukisa tit sa e estil sa tou? Sa k te pouse w ekri egzakteman mizik sa tou? Bon, Ou ka wè lari ap toujou di w ke rap, rap nan moman an la, rap mouri, rap pa alamòd ankò, nèg pa fè rap. Bon, m te panse ke si m fè yon mizik konsa, oparavan m te bezwen fè yon mizik pou m ap eksprime tèt mwen, m ap site non atis yo sèlman, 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 sèlman ladan, m di non, poukisa m pa demontre ke m ap fè rap is back, ke rap is back vle di rap tounen, tandiske m te deja la. Pou sa lè m kòmanse m di w rap is back, Kote w t ale hen Kanima? M chwazi fè rap is back pou m demontre ke rap, ke se mwen ki rap. Ou konprann? Ou konprann? Alfwa m di w konsa, gen sa ki sèvi m kòm louwanj, gen sa k fè revolisyon preche rezistans. Yo chanje m stil, sa vle di yo chanje rap la, tanzantan pou fè melanj, y ap fè plis bif avè m, plis fokis sou kòb, y ap fè echanj. M chwazi fè rap is back jis vle montre ke rap tounen, ke rap nou ka konsome rap. M chwazi fè istwa rap, m pataje istwa rap nan Rap is back. Se kòm yon omaj pou tout atis yo tou, ou konprann? Tout atis ki te fòje, ki te eritaj. M te pale de Baky, m pale de Master G, m pale de Original, m pale de yon pakèt lòt atis ankò. Se sa menm. Ok. Nan mizik Pa Pè yo, PPY. Donk, n ap byen vire san n pa gen dinelo. Esplike nou vès sa. Poutan n ap byen vire san n pa gen dinelo. Dèfwa ou konn ap byen vire ou pa gen lajan, se vre. Ok. Ou gen bon zanmi, ou gen zanmi ki toujou la pou ou, n ap bòleng ansanm, n ap trip ansanm, n ap byen vire. Moun yo konn panse w ap byen vire, w ap byen viv, dèske moun renmen w, yo vin rayi w pou sa. Yo dèyè je tou nan fason, bon nou pa pè yo. Men kòman w fè ap byen vire si w pa gen lajan? Oh, ou ka bouke byen vire si w pa gen lajan. Sa ka rive sa ou pran pou lajan pou ou a, ou ka gen lajan pou vire. Ou konprann? Men gen moun pou byen vire a, se pou yo rive nan yon etap pou yo gen anpil kòb. Men nou ka gen kòb, n ap byen vire. Daprè ou, si m di san m pa gen lajan, pou lajan pou mwen se yon anpil eritaj. Ou konprann? Ok. Pale nou enpe de kolaborasyon ou menm ansanm avèk melomàn nan Viv Ansanm. Kòman sa te ye, tou sa, avan de rive fè bèl kolaborasyon sa? Bon, Meloman se yon atis tankou ki gen talan anpil. Nou te toujou konn pale, bay, n ap felisite lòt. Lè m lage yon freestyle, li lage yon freestyle, li di, ah, ou pi fò pase m. M di, ah non, Meloman, ou pi fò pase m, bagay sa yo. Kounye a m vin gen ide fè Viv Ansanm, epi m fin fè vès pa m nan, bagay sa yo. Kounye a m ekri Meloman, epi m di, ah, m ap envite w ladan bagay sa yo, n ap fè yon kolaborasyon, bagay sa yo. Epi li aksepte, epi nou jere sa, epi videyo fèt. Konsa. Vwala. Pale nou, anfèt, kisa w panse ki koz Rap is back fè plis siksè ke anpil nan lòt mizik ke ou menm ou deja genyen yo? Paske ou gen mizik solo, ou gen mizik ou fè spesyal, men omwen lè yon moun wè Kanima, ou wè Rap is back. Poukisa, selon ou menm, mizik sa fè plis siksè ke lòt? Rap is back fè plis, se fason l pwodui a, premye bagay, se fason l pwodui a, 1, fason l prezante a, 2, e sa k ap di ladan l. Paske moun renmen lè y ap tande yon mizik, ke lè w di yon bagay, epi lè li pran sans mizik la, li di, ah! Entèl di yon bagay, se pa sa l di vrèman non, ou konprann? Se nan sans sa a ki fè Rap is back depase nivo ke lòt mizik yo. Kout plim nan pi wo ke lòt yo. Ok, ok. Kout plim nan pi wo ke lòt yo. Ou te dezyèm nan konkou valide Tafa Promo 18 lan, anfèt, valide paj Tafa Promo 18 lan. An jiyè ki sot pase a, si m pa twonpe m. Wi. Ak ki santiman ou te patisipe nan konkou sila? Bon, Tafa Promo 18 son blogè ki toujou ap sipòte ti jèn. Bon, lè m wè konkou a, epi manadjè m rele m di, ah, men Tafa ap fè yon konkou la, ou ka patisipe. Aprè di m pa t gentan wè konkou a avan. M annik wè konkou a, epi m tou pran plim m tou ekri. E m te Limonad, e lè sa a, m pa t kote za, m tou mete vwa, m tou mete vwa sou li, bagay sa yo. Paske m te fè mizik la trè ta. Ou ka menm wè m voye mizik la ba Tafa san mikse. Mizik la pa mikse, w ap wè gen bagay ki pi wo ke lòt. Paske si te mikse, li te ka pi bagay toujou. Dènye lè bare, m gentan fè patnè fè yon lirik pou mwen epi m tou bay. Se konsa. Ok. Sou ki pwojè Kanema ap travay nan moman an? EP, albòm, sou kisa egzakteman? Mizik? Kanema gen plizyè pwojè l ap travay nan moman an la. Gen pwojè solo, gen kolaborasyon. Gen bagay m pa ka di tou paske m pa renmen pwomèt. Paske lè w pwomèt, tankou w santi gon bak ki fèt nan ou. So, m kwè ke fanatik yo ap jwenn, y ap rejwenn nan Kanema. Sèl sa m ka di yo se fokis. Ok, men ce qui est sûr se ke avan novanm y ap jwenn yon bagay kanmenm. Wè, avan novanm m ap jwenn yon bagay kanmenm. Sa li m pwomèt li. Menm si m pa renmen pwomèt, men m pwomèt avan novanm m ap jwenn yon bagay. Ok, yon ti mesaj sou dosye Mechanste a. Antanke atis parèy ou, dizon se, w ap vini sèt, w ap vini, men ou deja pote kwaf atis lan deja. And nou ka remake ke disparisyon Mechanste, se konsa mwen menm mwen di l, entre les guillemets, disparisyon Mechanste tou rete tankou se yon bagay ki se yon bagay ki ineksplikab. Tout sa. Kisa ou menm ou panse de dosye sa? Kisa ou menm Kanema an swa ou t ap genyen pou di si se te, si w ta vle pale sou sa? Bagay Mechanste a, se yon bagay ki touche anpil moun. Paske kit ou pa t renmen Mechanste, kit ou te renmen Mechanste, sa ap touche w kanmenm paske sa k pase a, bon, atis la rete disparèt, pa gen moun ki tande nouvèl li, bagay sa yo. Tout moun ap mande kote Mechanste, kote Mechanste a. Paske vrèman, menm mwen m pa ka fin konprann bagay sa. Pou mwen, se tankou mechanste te la deja, se kòmsi i la deja, se moun k ap di bagay sa yo, m pa ka fin konprann bagay yo. Ou konprann? Bon, m espere ke nou retwouve atis la. Bon, si se espwa n ap gade, bon, m toujou kenbe espwa a kanmenm. M espere yon jou m nan mechanste, paske se yon atis ke m renmen anpil tou. Yon dènye mesaj Kanema ta anvi bay a fanatik fidèl li yo via paj Tafa Promo 18 pou entèvyou jodi a. Bon, mesaj m ta pote pou tout fanatik k ap swiv mwen depi lontan, tout djo kannèl mwen yo, e m ap di nou mèsi, mèsi anpil paske nou sipòte m, mèsi paske nou gade videyo m, mèsi paske nou swiv tout show ke m patisipe nan yo, tout mizik ke m lage, tout pòs ke m fè nou enteraji, m ap di mèsi, mèsi. Kontinye fè travay la menm jan, paske se nou ki pou ede m, m ap kontinye ban nou menm sa m ap ban nou jodi a la, e pi devan n ap jwenn plis. Mèsi pa sifi. Mèsi Kanema paske w te reponn prezan sou platfòm Tafa Promo 18 nan show Kay Tafa Promo. Mèsi, mèsi. Bon, m kontan ti moman nou te pase a. Sa make m anpil. One love. Yes. Yon remèsiman espesyal a Top Angel de Show, Majestic Guest House, Nelly Image, Bio Vinay, Sondy Image, Dody Image, Superstar Wanament.